Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen se ke nou ni, m ap mande nou pou nou gade videyo sa, epi pou nou di m kisa nou panse de videyo a, ok? Kòman nou ye guys? Mwen pote yon ti videyo pou nou, kijan mwen fè yon ti makaroni byen senp epi ki yon ti jan konplike tou. Mwen la, mwen te gentan fri epis mwen, aransò m, tout bagay sa yo. Epi tou, mwen te mete hotdog, mwen te mete kawòt, mwen te mete anpil ti bagay ladan, peti pwa, peti mayi and stuff, bwokoli, m te mete yon ti fwomaj, yon ti mayonèz, tout sa, like, pou m te ka yon ti jan pi leve gou a, konprann? Apre sa, mwen te mete dlo, epi tou m kite dlo a bouyi, epi m met makaroni an. M pa mete anpil pou l pa pat. Epi lè m brase l, mwen goute l si l gen sèl. Apre sa, mwen pral kouvri l pou l te ka rete, pou l te ka kuit, ok? Epi tou, tout ti bagay blan sa w wè yo, mwen di nou ankò, se mayonèz lan avèk fwomaj lan ki ladan l pou m te ka fè l yon ti jan like, ti gou a yon ti jan leve, konprann? So, n ap swiv rès pati an. N ap gade rès lan, kisa k ap devni. La m ap brase l pou tout dlo a ka antre. Men kote mwen retire pa m pou m manje, mwen te fè yon ti te, yon ti ti, sa yo rele ti an anglè. Ou mete yon ti sitwon ladan l, epi tou ou bwè l. La m te fini. Makaroni an byen bèl, oh my God. M te brase l pou m te ka kouvri l, paske m te pran pa m deja. Ok, epi ti m nan te vrèman gou. Makaroni an te vrèman gou, guys. M te renmen l anpil. Si nou poko try li, al eseye l. And then, m ap pote plis videyo pou nou, guys. Men fò nou ankouraje m, ok? Sa e plat pa m nan, m te mete yon ti sitwon. Bye bye, Mèsi paske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo sa, ok? Mwen pa tèlman fè videyo paske mwen ti jan pa gen tan. Men nou sou chanèl ki rele Queen Nouni. Pou nou ka kontinye ede m, m ap mande nou pataje l, like li, share li pou m ka toujou fè videyo pou nou, ok? Bye bye!